Bon, mezanmi, jodi a n ap wè mwen pou kont mwen. Kla pa ka parèt. Paske, yè swa, mezanmi, doulè a te di pou misye. Misye al dòmi ògeye, dlo nan je, misye di si l te jwenn antrenè a, li t ap pase yon move moman. Bon, m pa konnen kot misye jwenn ase ponyèt pou l ta al fè antrenè sa a pase move moman, m pa konnen, m pa konn si se ak bouch li tou l t ap fè l pase move moman, men misye di l t ap fè antrenè a pase yon move moman. M mande l poukisa, li di, Papi, èske se ekip sa a ou wè k t ap jwe devan Nikaragwa a? M di, non, tout moun wè l klè, antrenè a demantibile ekip la, epi sa fini trè mal. Mwen di misye, bon, kòm ou pa gen ase kouraj pou w vin pale avèk fanatik yo pou w di yo kijan w te santi w, mwen menm mwen se yon abitye, se fanatik Ajantin mwen ye, donk mwen fè anpil tan m ap soufri, donk se pa avèk ekip nasyonal lan pou m ta gentan fatige mezanmi, ok, donk menm si chans lan nou, chans patisipasyon nou an redwi seryezman, men tout n'est pas fini. Donk nou vrèman desi de prestasyon ekip lan yè swa, ekip lan vrèman pa montre karaktè, e vrèman se te debandad sou tout la liy. Donk, e Kla di nou eskiz, maten an misye leve l al lekòl, yè se te konje, misye leve l al lekòl, e je figi misye byen anfle, paske yè swa m di w, aprè match lan, misye pa menm tann match lan fini. Misye te chita nan salon an la ap gade ansanm avè nou, epi misye jis leve, li pete kouri, l antre nan chanm li. Se tande m tande, l ap wonfle, li ògeye paske ekip la pran gòl. Se tankou se papi ki te bat li, e l ap bagay. Donk, vwala. Mwen vin di nou sa. Kenbe misye, e moun ki t ap sipòte l nan ale fanatik Real yo, n a voye yon ti mo pou li, pou n konsole li. Epi, fanatik Barcelone mwen yo, fanatik Argentine yo, voye yon ti mo, ankouraje misye, paske vrèman nou abitye. Nou, Barcelone la, nou gen kèk ane la, afè Ligue des Champions, nou pa wè sa. Nou menm fanatik Argentine, se nou ki gen pasyans. E pasyans nou an peyan. Sa w di?